Sa k ap fèt YouTube, mwen tounen back avèk dezyèm pati vlog la pou nou. N ap kontinye l, mes amours. Hello YouTube, kòman nou ye guys? Si ou se yon nouvo abòne sou chanèl la, ouvri kò, enjoy ou, pran san w pou gade videyo. Nou di mèsi avèk tout ansyen fidèl yo ki toujou rete konekte sou chanèl Berisiane Petit Frère lan, ki pa janm lache nou yon may, ki rete pasyan, k ap tann mwen poste videyo pou nou. Ok guys, jan m te di nou an, n ap kontinye avèk vlog la nan menm jounen ki te 15 oktòb la, nou te ale nan water park, nou te al enjoy nou, mes amours. La se Leonardo ki t ap pwonmen kò l nan dlo sa, bebe m yo, ok. Nou konnen lè timoun yo nan dlo a epi pa gen granmoun nan dlo a, ou oblije pou w ap swiv tout tras kote y ap pase. Epi m te kontinye ap fè videyo a pou nou, ok, m kwè m vire tou won avèk dlo a. Leonica te gentan devan, ok guys. Leonica te gentan devan, men Leonardo m plis fokis pou m ap veye Leonardo. Ok guys, enjoy nou avèk vlog la. N ap tande vwa m nan yon ti bout tan, talè konsa. Nan etablisman lanmou m se direktè, bebe ou ki sekretè m. E menm nan jaden kè m pou m seme love ou k se kle kè m. A wi ou se kle kè m, ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Ou se gout dlo nan dezè a be ki pou pase swaf mwen. Ou se sèl fanm k ap toujou ka wè m paske w fèt ak kwaf men m ap toujou la pou m abrite w. Bebe pou si w ap bite m ap toujou la pou m ka gide w menm si m pran nan yon mò sibite. Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap tann pas mwen. M ap fimen jwen w ap pran pas mwen. Se ou k fè m kontan m egziste, ou te ouvri kè w san reziste. Fason w dolote m chouchoute m tout nèg ta vle nan plas mwen. Ou se tout sa m t ap chache, tout sa k fè m mache. Ou se tout sa m pa kache di, tout sa k p ap lache. Nan tout sa w ap fè, sa tou it pral ede w, ede w m tèlman fyè nan tout lari bebe m ap pale de w. Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm ki fè m pantan. Ou se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m pantan. Ou se sèl nèg ki retire chagren nan kè mwen. Mister Ocho, Gogo, Pèti Loli, ki te konpa mache. L ap tonbe nan dlo wi. I didn't got it because I got lucky. La, mes amours, nou te gen sister Magdala ki te akonpanye nou. Si nou pa sonje sè Magdala, Magdala se ti sè Magda Marcelin. Magdala se ti sè Magda Marcelin. Mèsi anpil, sister Magdala, li menm avèk tout pitit li, te pase rès jounen an ansanm avèk mwen, ok. Se yon gwo bagay li te fè pou mwen, ok, kote ke li te akonpanye m pou tout rès jounen an, tout kote m te fè, li te fè ansanm avèk mwen. Mwen vrèman te apresye sa. Ok guys, la li t ap enjoy li nan water park la. Sa se June. Kot Leonardo? Sa se June, men Leonica, men Markel. Ok, tout moun la. Tout moun la, sèl mwen menm ki pa t gen chans pou m te antre nan dlo sa. Ok, mes amours. M pa t gen chans pou m te antre nan dlo sa. La, nou te travèse nan yon lòt pozisyon. Sa se Markel. Yeah, guys, enjoy nou avèk vlog la. Epi, yeah, enjoy nou avèk vlog la, mes amours. M pa vle pale twòp pou m pa fè twòp pleonas pandan ke m ap rekòde a. Pafwa konn ap rekòde, ou konn repete yon seri de pawòl plizyè fwa, ok? Hey, sister Magdala. Mwen renmen l pou sa, li vrèman enjoy li, mes amours. Ok, li vrèman enjoy li. Mwen renmen w anpil, Sister Magdala. Ke Bondye kontinye beni w avèk tout fanmi w. Kè m pou m se me love ou k se kle kè m. A wi, ou se kle kè m. Ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Ou se gout dlo nan dezè a be ki pou pase swaf mwen. Ou se sèl fanm k ap toujou ka wè m paske w fèt ak kwaf men m ap toujou la pou m abrite w. Bebe pou si w ap bite, m ap toujou la pou m ka gide w menm si m pran nan yon mò sibite. Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap tann pas mwen. M ap fimen jwen w ap pran pas mwen. Se ou k fè m kontan m egziste, ou te ouvri kè w san reziste. Fason w dolote m, chouchoute m, tout nèg ta vle nan plas mwen. Ou se tout sa m t ap chache, tout sa k fè m mache. Ou se tout sa m pa kache di, tout sa k p ap lache. Nan tout sa w ap fè, sa tou i pral ede w, ede w m tèlman fyè nan tout lari bebe m ap pale de w. Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm ki fè m pantan. Ou se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m pantan. Ou se sèl nèg ki retire chagren nan kè mwen. Yeah. Boss Nero Show, promo. Betty Loli, kite, kite, te pou pa mache. Ou se sèl fanm ki fè m kontan. Ou se sèl fanm ki fè m pantan. Ou se sèl fanm ki retire chagren nan kè mwen. Ou se sèl nèg ki fè m kontan. Ou se sèl nèg ki fè m pantan. Ou se sèl nèg ki retire chagren nan kè mwen. Cheri, ou s on bèl fanm, m ap rete avèk ou. Ou fè tout fanm jalou, yo ta renmen nan plas ou. Mwen s on ti zwazo, mwen vle poze sou branch ou. Mwen renmen lè m ap touche w pou men m tonbe sou hanch ou. Bebe, m pa kache di w, ou se tout sa mwen posede. Ok, mes amours, sa se nan aswè, ok guys. Mwen t ap vizite shop ki genyen nan resort la. Pa bliye lè w nan resort yo, gen shop, chaje shop nan resort la. Ok guys, la m t ap vizite shop, ok bèl bebe m yo. Pa bliye, si w te renmen videyo sa, pou bay videyo a yon like, pou pataje l, pou kite yon kòmantè selon videyo a. Fè nou konnen ki videyo ou plis renmen, ki bagay ou plis renmen ke nou ka pote pou ou sou chanèl la. Pa bliye abòne, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w, abòne ak chanèl Berisiane Petit Frère la. Nou p ap regrèt bèl bebe m yo paske m ap pote bèl videyo pou nou, m ap pote bèl vlog pou nou. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Se te zanmi pa nou, Berisiane, ki te ansanm avèk nou. Bye guys! Nan etablisman lanmou m se direktè, bebe ou ki sekretè m. E menm nan jaden kè m pou m seme love ou k se kle kè m. A wi, ou se kle kè m. Ou ban m plis anvi de viv a chak fwa w ap di m je t'aime. Ou se gout dlo nan dezè a be ki pou pase swaf mwen. Ou se sèl fanm k ap toujou ka wè m paske w fèt ak kwaf men m ap toujou la pou m abrite w. Bebe pou si w ap bite, m ap toujou la pou m ka gide w menm si m pran nan yon mò sibite. Ou se pwason nan nas mwen, ou se kafe nan tas mwen. Mizik k ap jwe nan kas mwen, m ak balon w ap tann pas mwen. M ap fimen jwen w ap pran pas mwen. Se ou k fè m kontan m egziste, ou te ouvri kè w san reziste. Fason w dolote m, chouchoute m, tout nèg ta vle nan plas mwen. Ou se tout sa m t ap chache, tout sa k fè m mache. Ou se tout sa m pa kache di, tout sa k p ap lache. Nan tout sa w ap fè, sa tou i pral ede w, ede w m.